Ou pa sòti, ou di m ou pa gen tan. Chak pou mwen se menm mizè kounye a. Ay, paran w ap pale m. Non, mwen renmen paran w. Men lè m bezwen wè w tou, fò m ka wè w. Bebe, ann pale yon bagay. Lè m marye, kisa w ta renmen fè? Bon m di w lòt ti bagay. Tande m. Cheri, lè w fè manje, kijan w ap sèvi? Retire 2 kiyè diri sou tab la pou mwen. Apre sa fini. Wi, wè mwen menm cheri. M bezwen yon fanm. Lè l ap fè manje a, depi nan pwa pou l ban m, pou l ban m yon ti pwa. Lè manje a sou dife, fò l pote yon ti dlo, yon ti bouyon pou mwen, yon ti sòs pou m ap bwè. Lè manje a fin kwit, fò l etire anpil met sou tab pou mwen. Apre sa, fò l ban m gratis. Kòm se 2 kiyè diri w ap ban mwen, m te kontan avè w cheri, nou p ap ka ansanm non. Non, e, e, tande. Nou p ap ka ansanm non cheri, paske se pa moun sa m te ye. Sa vle di mwen menm m p ap janm ka konnen. Ou ban m 2 kiyè diri epi ou menm w ap, e, kite m pale. W ap nik ban m 2 kiyè diri, ou fin avè m. Ti pwa m, ti graten m, ti dlo m, ou p ap ban mwen l? Men cheri, mèsi pou tan nou te pase ansanm yo tande cheri. Non, ah, ou mèt lage m cheri. M pa t konnen m te gou, m te gou kochon m ta manje. M ta di sa cheri. Vrèman mwen te sa mwen pa t menm.